Pòtpawòl, pòtpawòl, eskize wi, anvan n kite w avanse, di la Repiblik, kisa ki te anpeche lapolis te pote ranfò, te voye ranfò bay mesye dam yo o nivo de Bon Repo alòske yo pase plizyè èdtan ap batay epi ap rele ranfò jiskaske polisye yo viktim e ke bandi yo pran posesyon komisarya a, ranfò pa t janm vini e lè vin gen de lòt bakòp ki vini li te gentan two ta, dife te gentan nan komisarya a, kò polisye te gentan atè. M ta renmen omwen nou eksplike la Repiblik kisa k te ki ka jistifye reta sa bò kote lapolis. E m wè kominikasyon an jisteman gen yon ti pwoblèm, e men n ap fè efò de tout fason pou nou kenbe li paske se via o nivo telefòn yo. E mwen t ap tande avèk atansyon e konsiderasyon te fè nan sans sa a. E nou ap solisite konpreyansyon. Ekout mwa, m pa t vle pral fè yon jistifikasyon fas a sa k rive a. Paske il s'agit de vi de jèn polisye yo, de konfrè nou, de polisye, jan m di w toutalè a, ki ap bay sèvis a sosyete a, ki malerezman pèdi lavi yo nan kondisyon. E ou t ap fè yon konsiderasyon tou pandan jounen an, e jan w te di an, se tout kote ou menm ou note l tou, atravè santrevil lan e lòt kote ke bandi yo pratikman te pran lari pou yo t ap tire enpe patou. E sa te mobilize e tout resous nou o nivo santrevil la e o nivo Douya e Tènye. Malerezman, ensidan ki pwodui an, e mwen menm mwen te alekout sou radyo, li te pwodui malerezman o nivo ozanviwon 2 zè, 2 zè 30, kote ke nou te deja an sitiyasyon, an mòd de konba o nivo santrevil la e enpe patou, e kote ke panik la te kreye e ou kapab, e ou sot dekri l tou, kote ke moun yo pa konn ki kote pou ale, yo pa konn ki kote pou fè, timoun lekòl, pwofesyonèl, tout moun, e se la jisteman konsantrasyon nou te ye an menm tan, e sa fè ke nou di ke nou te sou plizyè fwon, ke se swa santrevil, ke se swa Tènye, ke se swa Douya, ke se swa ayewopò, epi ozanviwon 2 zè sa vin rive. E sou radyo a, e polisye yo kapab temwanye l, kote ke te genyen plizyè ekip, sitou o nivo SWAT, o nivo Kwadèboukè, te pati pou ale an ranfò a kri e polisye ki o nivo komisarya Bon Repo a. Men tout zòn nan Ferdinand, nèg yo te bloke prèske tout kote ki bay aksè ak pou nou kapab rive Bon Repo. Men malgre tout efò k fèt, nou ta rive de tout fason kanmenm, men nou kapab di ke li te ta. Paske se an menm tan ke nou t ap goumen sou plizyè fwon. Se pa t yon kote sèlman, yon sib ke l te ye, kote ke l t ap mande yon konsantrasyon bokou pli konpak nan zòn Bon Repo an, men se paske tou senpleman santrevil lan te pratikman an gè, kote ke bandi yo t ap tire, e se sa ki malerezman ki fè ke malgre tout efò ki fèt o nivo de komisè ki an tèt komisarya Kwadèboukè a, e malgre tout efò ki fèt o nivo de polisye SWAT yo, paske nou te tande efektivman vwa yo atravè radyo, e pou ke nou kapab dabò dezangaje ansanm de mwayen lojistik nou pou ke, asavwa blende, e ankò tou fè apèl tou avèk dòt ekip ki pa lwen oubyen ki te nan yon distans ki petèt a kèlke mèt ki te kapab arive e pou arive jisteman rive o nivo Bon Repo pou ke nou te kapab pote sipò e ranfò avèk polisye nou yo o nivo Bon Repo. Jisteman. Antouka, komisè Derosier, kèlkeswa sa nou ta bay kòm eksplikasyon, menm lè ou te soulinye se pa jistifikasyon, n ap retni ke pandan jounen yè la, nou gen pratikman 2 komisarya bandi yo pran ankò. Ou konprann? Ki non sèlman anba kontwòl bandi yo, men ke yo met dife ladan yo. Dezyèmman, nou gen pou pi piti la 4 polisye. E nou di pou pi piti, petèt ke jiskaprezan la, mwen avè w pa konnen ofisyèlman konbyen polisye ki mouri. Gen de polisye ki blese. E ban m poze w kesyon sa trè rapidman. E pa rapò a ayewopò entènasyonal la? Dans un premier temps, mwen menm, mwen te konsidere ke se bal ki touche enfrastrikti yo oubyen yon bal k al ateri nan yon avyon, men lè yo pale de 3 avyon k pran bal, yo pale de yon polisye k blese, plus d'une vingtaine d'impacts de balles. Donk se atak kont ayewopò a. E m p ap ba w manti, nan tout peyi serye, ou atake yon ayewopò entènasyonal, blan ap kalifye l de zak teworis. Donk, èske vous autres au niveau de la police, nou pa t genyen, e o nivo de sèvis entelijans nou, oubyen pou nou pa t genyen tou de mwayen pou nou te antisipe, pou nou te pèmèt ke omwen te gen yon sekirite de tay o nivo ayewopò a, pou nou te menm evite sa? Jeneralman, Ferdinand, toujou genyen, ou kapab konstate si w pa depoze moun o nivo ayewopò, e nan de pwen, e toujou genyen de patwouy, e ke se swa nan antre ayewopò a, e lè w twouve yon ba limyè ki bay aksè a antre a, e ke se swa tou o nivo komisarya èpòt lan ki la pou jesyon konsènan sekirite, e pwòp estrikti tou, sekirite tou ke èpòt la genyen tou, e polisye yo tou ki epapiye yo tou dan dè zòn ou dan dè gerit ou dan dè pwen o nivo èpòt lan. E pou kesyon sa a, e ki trè trè enpòtan, paske vwa e on douy, e li kapab, sa kapab pwovoke kòm panik, e vwa menm e si se plizyè li ye. E rapidman, e sa te rive, e paske jan m te di w lan, e jan tou konsiderasyon te fè a, e tout konsantrasyon nou o nivo sou santrevil lan, e n ap pran de sitiyasyon, n ap pran frap nan, swa o nivo Douya, swa o nivo Pènye, egalman o nivo ayewogar di Malari an. Rapidman, genyen yon ekip DCPJ ki te rive, asavwa polis syantifik, ki pwobableman fè dè prelèvman e avèk dè anketè de la Direction centrale de la police judiciaire pou rapidman ouvri e pou fè yon swivi jidisyè a sa k rive la. Paske se ekstrèmeman grav, e lè w nan yon èpòt, lè w nan yon peyi, epi kote sa ki ase sansib e ki nòmalman, e tout sa ki fèt atravè lemond, se de kote ki ot, sou ot sekirite, epi pou sa rive pou genyen de pwojektil, e vwa menm, e ka menm genyen de gwoup ame ki vize espas sa. E pou le moman, o nivo de la Direksyon santral polis jidisyè, gen yon ankèt ki rapidman ouvri e pou nou byen di, pou bay swit jidisyè a ankèt. Antouka, selon sa n te gen kòm enfòmasyon, efektivman, tout wout ki pou te mennen ale vè komisarya, sou komisarya Bon Repo a, ki ta ka pèmèt ranfò rive, te bloke. Donk, mesye gang yo te deja barikade yon ansanm de wout ki ta ka pèmèt nou, polisye yo rive a tan. Men kounye an, Lapolis Nasyonal Dayiti genyen plis pase 20 an, se sa? E, Kòman? Èske se yon pwoblèm, se Leta ayisyen, se Lapolis Nasyonal Dayiti ki pa janm mande oubyen ki pa vle genyen menm yon elikoptè ki ta kapab pèmèt ke yon sitiyasyon konsa ke n fè fas avè l, paske se kankou ke la, polisye oblije pase nan raje, pase lòt kote pou yo omwen rive nan espas tou prè komisarya Bon Repo a, alòske si te genyen de lòt mwayen, sa ta ka pèmèt nou rive kanmenm nan espas lan e anpeche polisye sa yo ki mouri la. Nou apresye kalite kesyon ke w poze an. E nou nan plan estratejik, nan plan dijans, oubyen an tèm de materyèl ke nou mande e pou nou jwenn pratikman prese prese, e gen yon ansanm de materyèl jisteman ke nou dabò gen menm de reyinyon ki fèt o nivo de wo kòmandman ki prezide pa le kòmandan an chèf de la PNH, mesye Frantz Elbé, e avèk ekip wo kòmandman e dot ekspè tou ke nou pran tou, e pou nou konnen e ki jan de materyèl jisteman pou nou genyen e fas a defi de lè, paske se nè pli lapolis de 1995 oubyen lapolis ki o nivo, an di, y a de cela 10 ans, menm 20 ans. Sa vle di, fas a sitiyasyon sa a, li mande vrèman de materyèl ki kapab reponn a egzijans moman an, paske nou konstate, ankò yon fwa, sa fè ke m toujou pran referans lè yon jounalis pran konsiderasyon, se paske jisteman se zye li e se reyalite l ki bay sa, e fas a sa ke bandi yo genyen kòm zam. Se sèten ke o nivo lapolis nasyonal, pou nou genyen plis materyèl e plis kapasite. sekirite e plis posibilite pou ke nou kapab, lè n ap fè operasyon, pou ke nou kapab mennen operasyon an de manyè pwofesyonèl e pou nou kapab mennen operasyon an tou e dans la limite de la loi. Lapolis lan sanble menm yon dwòn li pa genyen. Paske m ap gade Izo k ap montre jan avèk imaj a lapui men sa lapolis ap fè. Epi nou menm se tankou nou pa gen, nou pa gen dwòn? E Guerrier, e ankò yon fwa, e kesyon lan li enpòtan, men w ap konprann ke nou nan kesyon estratejik. Nou pa kapab sur les ondes pou ke nou ap di, pou n ap di, pou n ap liste e pou n ap site e ansanm de materyèl ke nou genyen. E se sèten ke e nou di ke estaf, jisteman sa ke nou genyen an tèm de mwayen materyèl, de mwayen lojistik ke nou toujou e mete yo e a la dispozisyon lè sitiyasyon mande. E se vre, èske nou bezwen plis? Wi, nou bezwen plis, e gen anpil deba k fèt sou sa, e menm e de konsiderasyon ki fèt menm o nivo de e sosyete sivil lan, de moun nan popilasyon yo, e de konsiderasyon ki fèt nan sans sa o nivo jounalis yo, o nivo de kritik yo, menm o nivo de moun nan popilasyon yo, e toujou e mande pou ke lapolis gen plis mwayen, plis materyèl pou ke l kapab fè fas a sitiyasyon an, e de materyèl, e ann di, e ki reponn a tout sa k rele, e a tout kesyon ki, alò, ki lye jisteman a teknoloji an, de manyè pou ke nou kapab avanse e fas, e pou nou fè fas a sitiyasyon an, paske genyen yon mòd operatwa ke nou kapab reyalize ke bandi yo tou devlope yè, e nou ta fè konsiderasyon sa tou, e yo bouche prèske tout aksè ki bay yo menm, paske se yo menm nan tèt pa yo, e selon tout enfòmasyon nou genyen, li enpòtan pou nou sinyale tou, e se pratikman yon planifikasyon ke sa kreye a, e n ap ankete sou li, e kèlkeswa e otè, otè entèlektyèl, otè materyèl, lapolis, atravè la Direction centrale de la police judiciaire, e swit, e aprè ankèt li, l ap rive sou moun sa yo. Pawòl, mwen genyen yon kesyon men ki genyen 2 pati, m ta renmen w reponn mwen youn aprè lòt. E ou pale de non polisye yo ki mouri an, mwen m ta renmen konnen kote zam ki te nan men polisye yo, èske lapolis deja rekipere radyo kominikasyon ak lòt materyèl ki te nan men polisye sa yo ki mouri an? Epi lòt kesyon pòtpawòl, m ta renmen ou di larepiblik kote polisye UTAG yo te ye? Piske nou konnen UTAG se youn nan kò ki te la, ki kreye pou kapab goumen kont bandi yo. Kote yo te ye, sa k te deplwaye 6, 7 fevriye a? Alò, e m ap kòmanse pa dezyèm nan, e pou m kapab ankò e fè e yon referans a sa e ke m te di an, egalman sa Guerrier di an, e lè ke ou angaje sou plizyè fwon, e pandan w angaje sou plizyè fwon an, epi e kèlke zè aprè, swa 2 zè 30 ou 2 zè 45 anviwon, epi ou vin gen sa vin pwodui o nivo Bon Repo. Se sèten ke te gen rega sa k fèt, restriksyòn te pase, kote sa fè ke nèg yo te, polisye yo, e malgre sitiyasyon, e yo te goumen, yo te fè tout sa yo kapab, men malerezman, dram nan vin arive pwodui. Men tout inite espesyalize yo, don UTAG, don SWAT, don CIMO, don bri, e polisye o nivo komisarya yo, e te pratikman mobilize, e o nivo kote ke n ap di yo, e ou konn santrevil lan, e vi kapasite, vi an tèm jewografik, e an tèm tou, e lè n ap konsidere tout gran ri an, e tout zòn ki avwazine l yo, asavwa ri Dèkazèn, ri Sent-Onore, e tout lòt kote yo, e li efektivman, e vi sitiyasyon an te mande vrèman pou ke nou kapab mete antèn nou la, de manyè pou ke nou te kapab fè fas a sitiyasyon an, e n'était pas, jan nou sot di an, e kapasite sa ki te devlope o nivo de santrevil lan, egalman o nivo de Pènye, o nivo de Douya, e o nivo tou de ayewopò, e sa sitiyasyon te kapab, e dram nan te ka pi, ann di, te ka pi grav, malerezman. Men asavwa, an tèm de materyèl, e o nivo sou komisarya, ou wè se yon komisarya ki atake, yo mete dife ladan li, yo arive ale avèk yon ti blende ke nou genyen. E pou le moman, n ap tann, jisteman, rapò o nivo, paske sou komisarya li menm, li sou titèl komisarya ki nan zòn nan, e pou ke nou kapab konnen, e pou nou kapab fè, dizon, pou nou kapab, dizon, chifre e pran sa ki nou jwenn kòm materyèl anndan. Sa n ta rive jisteman sove. Sa vle di nou poko gen kontwòl 2 sou komisarya sa yo, ni Pòtay, ni Bon Repo. Kòman? Non men, omwen pa, sa vle di pa gen prezans se lapolis nan. Guerrier, eskize m wi, e nan kominikasyon li vrèman difisil paske mwen tande w vrèman antrekoupe. Mwen di ke jiska prezan la, di nou pa reprann kontwòl espas la, li rete konsa. E tout yè, paske ou konnen, Guerrier, ou te nan sitiyasyon, ou nan sitiyasyon vrèman, nan sitiyasyon de konba. E lè ou nan sitiyasyon sa yo, epi ou genyen polisye ki mouri, ou genyen polisye ki blese, e atansyon yo, fokis yo te sou yo pou nou ta rive e pèmèt ke deplasman fèt pou yo kapab arive e pran swen tou. E tou, il le faut tou, avèk moun nan popilasyon tou ki viktim tou, e tout sa yo, tout batri sa yo te an mach pou dabò kapab e pèmèt ke premye swen fèt avèk moun ki arive viktim yo. Men pou espas sa yo, se de espas estratejik yo ye. E de tout fason, dispozisyon ap pran pou ke nou kapab arive men fè yon reparasyon e de manyè pou ke nou kapab.